Hello la famille, se toujou yon plezi pou ti koze sou sante, gwosès antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m pral pale sou koze souse dwèt kay bebe yo. Èske s on bon pratik? Kilè yon paran dwe kòmanse retire dwèt yo nan bouch bebe an? Pa bliye like, pataje, kòmante. Si w poko abòne avèk nou, sa w ap tann toujou? Chak jou w ap gad videyo yo e wè videyo vrèman enteresan. Abòne avèk nou, ou pap regrèt. Souse dwèt s on fenomèn ki vrèman kouran kay bebe yo. Bebe yo kòmanse souse dwèt depi lè ke yo nan vant. E lè yo sòti tou, yo kontinye ap souse dwèt. Sa vrèman nòmal pou bebe an ap souse dwèt. Lè ke l pa jwenn tetin, nou kapab remake li pran swa lepous lan oubyen lendèks lan. Bebe yo gen bezwen an sisyon, li vrèman enpòtan pou ke yo toujou ap sise. Gen bebe tou, abitid sa disparèt lakay yo lè yo gen 2, 3, 4 an. Gen tou ki abitid sa disparèt lakay yo pou kò yo anvan laj m sot di la. Gen tou, abitid sa toujou ret lakay yo jiskaske yo kòmanse demwazèl oubyen jènjan oubyen granmoun tou. Jeneralman, timoun yo, depi timoun nan kòmanse chanje dan, li dwe kòmanse ralanti nan koze souse dwèt. Paran, depi bebe a kòmanse chanje premye dan l yo, koze souse dwèt la kòmanse retire l nan bouch li. Depi timoun nan gen 4 an oubyen 5 an, e lan laj sa yo souvan kòmanse chanje dan, retire dwèt la nan bouch li. Men sa ki kapab rive lè ke timoun nan fin chanje dan, epitou li kontinye ap souse dwèt. Timoun nan kapab genyen dan li yo ki defòme. Youn kapab mi wo, mi ba, e anplis tou kapab gen anpil eka nan dan yo. Ki pi devan, ki pral mande w pou met bres pou timoun nan. Timoun nan tou machwa li kapab defòme, e anplis tou pale li kapab defòme. Yon timoun ki poko chanje dan, ki ap souse dwèt, nou kapab pran de mezi avèk timoun sa. Toujou asire ke dwèt li pwòp, paske li kapab antre de bakteri, ki kapab ba l pwoblèm dijestif, swa dyare oubyen vomisman, oubyen tou li kapab ba l doulè nan vant, ki se doulè abdominal, timoun nan gen vant fè mal tanzantan. Se de bakteri ki antre nan men an ki vin koze danje sou sante an. Si w rete nan fen videyo an, sa montre m ke ou te apresye videyo an. Fè m santi sa avèk yon like e sitou pataje videyo yo afin ke plis moun kapab konnen ti koze sou sante gwosès e anplis tou kite yon kòmantè si w renmen travay lan. A la prochèn pou yon lòt videyo.